Jan nou konnen m deja, se Frantz Hyppolite ki devan nou la pou ki fè yon ti pale nou Ayiti. Men se yon lòt fason nou fè sa, paske jodi an nou 30 ou, nou rive nan yon moman n ap gade ke moun yo pran Ayisyen pou jwèt. Mwen menm kounye an m enève. Lè m di nou m enève, m tane. Paske lè w nan yon peyi, w ap viv, ou Ayisyen, w ap viv aleksteryè, gen anpil bagay ou ta renmen fè, ou ta vle fè, men ou pa ka fè l. Men yn chans gen entènèt, lè w pale ou ka atenn yon pakèt moun, gen moun ki ka wè, epi ki ka wè sa w ap viv, fristrasyon w ap viv. Pa egzanp, ou rive nan yon peyi, yo di pou peye taks. Bon, m pale de sa, se kòrèk. Men lè w rive yon lòt moman kounye an, yo di ke gouvèneman kounye an, se yon gouvèneman ki pa nan koripsyon, se yon gouvèneman k ap fè bagay yo byen, se yon gouvèneman ke depi w nan koripsyon, pe enpòt klan sosyal ou, w ap pase anba jistis. Pa egzanp, te gen yon minis afè sosyal ki rele, si tèt mwen byen, ki rele Roosevelt Bellevue, yon bagay konsa, ke yo pran misye, yo flòch misye, e yo, nan jodi, yo di y ap fè ankèt, ou tande pòtpawòl Lucien Girard, ou tande Tamara, pòtpawòl Palè Nasyonal di ke y ap fè ankèt. Ankèt la pa menm dire 12 è, epi ou gentan tande yo revoke misye, premye minis lan ranplase l. Bagay sa yo nou te wè yo sou Michel Martelly, ke yo te fè bagay jan de manèv sa yo. Men se konsa yo, se yon jwèt li ye, pou yo montre w y ap travay, yo serye. Ou konprann? Si ke gouvèneman sa a vre, yo t ap travay kont koripsyon, mwen menm, premye bagay m t ap di, m t ap di prezidan an, premye bagay pou l fè, li te dwe pote de men l pou yo mete yon minòt nan ponyèt li, pou yo arete l. Paske prezidan an pou tèt pa l, ou konprann, li nan ilegalite. Paske misye se yon enkilpe li ye. Paske misye gen dosye blanchiman dajan. Ou konprann? Misye se yon ilegal li ye kote li ye a. Epi, premyèman. Dezyèmman, nèg lan yo di ke misye fè dosye bagay kòb, blanchiman dajan, paske li gonfle fakti yo. Men fakti misye gonfle yo, mezanmi, èske se misye ki foure men nan kès lan k al pran kòb lan? Premyèman, gon moun, gon kesye, gen gon ministè k ap dekese lajan. Bagay sa se yon konminezon li ye, se vòl. Mezanmi, tout Ayisyen k ap tande m la kounye a aktyèlman, fòk nou konnen ann Ayiti, tout moun ap vòlè. Ou konprann? Être dans le gouvernement haïtien, c'est dans un business, moi je peux vous dire, ça fonctionne comme ça. M ap pran, m ap ba w, w ap ban m, fèmen bouch ou, ann ale, ann avanse, se konsa. Ou konprann? Se kòmsa sa fonksyone. Men, nèg sa yo revoke an, petèt misye te vle fè bagay yo nan fason pa l, misye pa t vle kontinye swiv kouran an, li genlè t ap chache sous pa l pou l fè kòb pa l, nèg yo pa dakò, yo revoke misye. Men se konsa bagay la ye. Tout moun ap vòlè, tout moun ap vòlè, fòk ou swiv kouran an, depi ou antre se nan kouran an ou antre ou swiv li, epi depi ou vle devye pou al fè wout pa w, pou fè bwas pa w, so y ap flòch ou, ou konprann? Bon, se konsa, Ayiti, se vòl, tout moun ap vòlè, tout moun ap fè kòb yo. An nou kenbe l konsa, epi that's it, period. Lòt bagay, lòt dosye, Gon dosye dyaliz an Ayiti. Tout moun kounye an se dyaliz, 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 dyaliz. Mwen menm lè m te timoun m pa t menm konnen maladi sa yo. Dans le temps, quand j'étais jeune, on savait pas c'était quoi. C'est pour ça, souvent, on disait, oh, entèl mouri, woy, lougawou manje l. Bam! Entèl mouri, lougawou manje l, woy! Tout sa k pase se sou do lougawou yo lage l. Paske nou pa t konnen kisa maladi sa yo te ye. Men, kounye a, yo konnen ke moun nan se yon pwoblèm san li genyen. Kounye an tout moun malad, tout moun se dyaliz. Tout moun pral lopital, tout moun gen pwoblèm dyaliz. Kounye an w tande dyaliz, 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 dyaliz. Ok, ou menm k ap koute m la, ki Ayiti, ou vle fè yon jan pou w viv mye, ban m di w yon ti bagay. Mete mwens sèl nan manje w la. Eseye mete mwens epis nan manje w ap manje a. Eseye mete mwens bagay pou manje an gou nan manje a. Eseye mete mwens gra nan manje a. Epi, sivouplè, lè w ap sòti lakay ou, ou pral yon kote a 20 minit, pa al kole kò w lon dèyè yon moto, ou pral kase ren w, mache al kote w prale a. E ou ka mache, ou pa bezwen toutan w ap kouri dèyè prezidan, prezidan mete dyaliz lopital jeneral, mete dyaliz Okay, men paske mesye yo e pa sa yo genyen nan tèt yo. Mesye yo se kòb yo yo vin fè, Aprè sa, lè yo fini, pou yo vin achte kay yo bò kote m nan la a, Monreyal, bò Maskouch, bò Tèbòn, bò Laplèn, bò bagay sa yo, bagay sa yo mesye yo bezwen, ou konprann? N ap pale bagay achte machin dyaliz. Imajine nou, yon machin dyaliz vann 10 000 dola. Pa genyen. Konbyen milya de dola Martelly depanse, Lamothe depanse? Si mesye sa yo t ap okipe peyi, tout moun nèt te sipoze gon, te sou yon pwogram sante an Ayiti. Olye n ap achte bagay kit, moun nan di w gon konpayi k rele Haiti Trading Group. Mwen chache Haiti Trading Group, m pa wè okenn sit wèb. Mwen wè yon non avèk yon telefòn, m pa wè anyen sou Haiti Trading Group lan. Si w konn konbyen milyon, prèske milya ki dekese pou Haiti Trading Group. Ok? Ministè afè sosyal dekese pou yo. Ministè edikasyon nasyonal dekese pou yo. Bon, si afè sosyal, nòmalman yo di kòb se FAES ki sipoze jere bagay e pèp. Si nou revoke minis afè sosyal, poukisa nou pa revoke minis edikasyon nasyonal la? Misye depanse otan de kòb pou kit. Si nou vle ede moun yo, poukisa nou oblije achte kit? Poukisa tout fanmi yo ki gen pitit, poukisa moun sa yo nou pa ba yo yon anvlòp dirèkteman? Poukisa nou pa fè yon pwogram byenèt sosyal pou moun yo? Nou bay fanmi an kòb. Si se 500 dola n ap ba yo, en, chak mwa nou fè yo pase nan oubyen nan adrès, moun nan gen kat idantite l, epi chak mwa l al nan yon biwo, l pase l pran l, oubyen faktè pote l ba li lakay li, oubyen l pote ba li yon koupon, l al labank, l al ankese kòb li, oubyen nou ba li bagay la, l al achte manje avè l. Si se èd sa yo n ap bay, poukisa nou oblije prepeye, nou tou peye bagay yo? Poukisa n ap vòlè konsa? Nou menm mezanmi nou di se leta nou ye, poukisa n ap fè sa mesye? Men kounye an Franck Romain ki te tou pwisan, Franck Romain mouri. M ap mouri yon jou, sa m ap, ou wè sa m ap fè la? Li gen pou l rete sou wèb lan. M gen pou m mouri, li gen pou l rete la. E m ap kontinye di nou vòlè, ou gen pou w malad ou kouche lopital, w ap trennen, w ap gen konbyen milyon lopital, ou pap ka, yo pap ka ba w tretman. Pandansetan, kòb sa a, si w te fè yon bagay serye avè l, ou t ap kite peyi w lan an avans, ou t ap kite pèp ou an an avans, ou t ap kite non w an avans, ou t ap fè yon bagay pou peyi w. Se yon peyi nou genyen. Poukisa nou kite tout moun pran devan nou, nou kite tout moun ap kouri, tout moun ap avanse, tout moun ap fè bagay peyi, tout moun ap okipe moun lakay yo, tout timoun pral lekòl, Monreyal la, yon timoun la, premye jou lekòl la ta rive la w pa voye l se kòrèk, dezyèm jou an yo rele w, twazyèm jou an la dpj debake lakay ou a tout polis, pou konnen sa k pase timoun nan pa lekòl, kisa w pral di la a kounye a? Paske timoun nan plas li se lekòl. On timoun pa vini lekòl nan maten, 8 è l sipoze lekòl, a 8 è 45, deja gon sistèm enfòmatize k rele w oubyen direksyon lekòl lan k rele w, timoun nan pa pwente lekòl. Kisa w pral fè a timoun sa a kounye a? Poukisa nou pa ka menm jan avè yo? Poukisa se biznis nou vle fè? Poukisa nou pa ka kontante nou de pèy yo ba nou an? Poukisa moun k ap travay yo, nou pa jis ka peye yo salè yo, epi kite yo travay? Nou bay moun nan yon anplwa, nou ba l yon djòb. Kite moun nan travay, peye moun nan. Epi ke moun nan fè travay li avèk fyète. Nou pa bezwen 10 milyon dola pou nou viv. Nou pa bezwen 1 milya de goud pou nou viv. Nou bezwen yon kay, nou bezwen yon salè stab, nou bezwen an sante, nou bezwen byen, nou bezwen mache de travay nou al lakay nou byen pou nou pap veye a goch a dwat, nou bezwen lè nou li fè bon solèy pou n al nan plaj, nou pran bisiklèt n ap fè tou bò lakay nou, nou ka al chita sou yon ban bò lari, se sa nou bezwen. Konbyen nan nou menm ki pa ka viv bagay sa a, men nou gen konbyen milyon labank? Poukisa n ap viv la egzakteman? Demen maten yo di nou malad, nou pral oblije kite lakay nou, nou pral oblije kite fanmi nou, nou pral oblije vwayaje al lopital, moun nou pa konnen ap pran swen nou. Poukisa nou pa fè yon jan pou peyi nou, leve kanpe, di ke se Ayisyen nou ye, jan ewo ansèt yo te fè yon bagay pou peyi an, poukisa nou di nou pap fè l? Jan nou wè m chita la m ap blabla pou peyi an, poukisa nou pa di bon nèg sa pa. Poukisa nou tout se sou blòf nou kanpe, n ap akize youn, n ap di li menm wi li te vòlè, n ap rele l mesye kit, nou prè pou n avili l, pandansetan n ap fè pi mal. Pandansetan nou tout nou pi lèd, nou tout nou pi santi, e msye n ap avili l lan, e paske li pa vle manje avè nou, li chache yon jan pou l fè bagay yo, epi nou wè nou p ap fè pa nou an, epi nou pete koken, e konsa nou ye, visye nou ye. Poukisa nou oblije konsa? Poukisa nou pa ka moun? Jis moun. Nou gen dwa jis moun. Se jis sa yo mande nou wi. Jis moun. Ou konprann? Jis moun. Ayisyen nou ye, nou di nou minis, nou direktè, nou senatè, nou jounalis. Kounye an e maladi tout Ayisyen soufri. Yo tout jounalis, yo tout chèf, yo tout avoka. Men tout sou blòf. Tout nan opozisyon. Tout sou blòf. Kou pral gon eleksyon, tout divize. On pakèt san karaktè, on pakèt san vègòy, moun fatige avè yo. Poukisa nou pa fè on jan mezanmi? Nou gon peyi nan men nou, moun ap koupe kou moun a manchèt, moun ap koupe moun a manchèt. Nou rete la nap pran avyon first class, nap vwayaje, nap pale fransè. Lang sa pou nou elimine vrèman, la langue française. Wè, eliminasyon total de cette langue dans notre pays, la langue française. Ça nous fait du mal. Nou rete la nap pale fransè, on lang nou bat, nou konbat, nou genyen, nou gen viktwa sou li, epi nou adopte l, epi kounye an nap fè chèlbè pou nap vòlè ladan l, epi pou nou ka imilye vrè ansèt nou, vrè patriyòt nou yo ki pa konprann jebede an fransè, lè yo wè nou vle imilye yo, nou kanpe nap pale fransè, epi nap vòlè, nap vòlè, nap vòlè, epi nou pa regle anyen pou yo. Pou nou kanpe pou nou di, o wi, ou wè Michel Martelly te gon machin ki te konn fè lapli tonbe, kounye an la a, li pa prezidan ankò, ou wè pa gen yo, yo pa kont, yo pa gen yo retire machin nan. N al di peyizan an sa. Èske nou pa wont pou yon jounalis ap bay enfòmasyon, yon bagay ki sal, pou w ap di li merite mouri? Èske nou pa wont? Ki jenerasyon nou ye? Nan ki peyi n ap viv? Ki kote nou ye sou planèt la? Se Ayisyen nou ye. Ki nivo Ayisyen nou kounye an? Nou merite, nou merite lave nou, nou merite netwaye nou, pirifye nou. pou nou di, bon, sa se yon peyi, nou tout k ap fè tenten sa yo, nou tout gon paspò diplomat nan men nou, nou tout gon paspò ameriken, yon paspò kanadyen, yon paspò fransè, nou tout gen viza, nou ka al kote nou vle sou planèt lan, nou tout vwayaje deja, men se nou k fè plis tenten. Mwen menm lè m Ayiti m al an pwovens, moun an pwovens yo ap pase kote m, granmoun ap di m bonjou tonton, bonjou frè, bonjou sè, toutan. Lè sa m koube m ap salye moun yo. M renmen mache ap monte mòn, m pral Tigwav, nan Chalmay, nan Bwa Leyogàn mwen, nan al wè fanmi m, Baryè Jedi. Ou konprann? E kote moun respekte moun, w ap mache, moun ap gade w, moun ap di w e pa pitit entèl, chak moun te gen yon moun, bagay sa yo nou kòmanse pèdi yo. Lè m te timoun mwen menm an Ayiti, m te ret Pòtoprens, depi w wè vakans rive, yo voye m al an pwovens, achte sandal mwen, epi that's it, bout chòt, al nan kòmye, al benyen, preche kribich. Kounye an, èske nou gen bagay sa yo? Kounye an, tout timoun se zam yo genyen, tout se zenglendo, youn ap tiye lòt. Lè m timoun, drapo ap monte, kanpe pou kanpe pou drapo fin monte, epi ou kontinye mache. Ou te mèt an reta lekòl biznis pa w. M fè primè m Kazèn Desalin. Kounye an ki tounen lise Fritz Pierre Louis. Fritz Pierre Louis m sonje se sansè misye te ye nan lekòl lan. Direktè a alepòk te rele Charles Garou. Ou konprann? Te gen yon nèg ki te rele Lides Calvaire k ap mache bwate. Te gen yon sèjan k ap okipe kantin nan. Toujou gen yon sòlda k ap fè. E te bèl vi! Ou konprann? Kounye an la tout moun avèk zam, tout moun ap tire moun. Mwen menm kot Ayiti prale? Mwen m bezwen Ayiti m nan mwen menm. Kounye an nou vle mete taks. On etidyan pa menm gen 5 kòb menm, li pral fè on pèmi de kondwi, li pral fè on bagay, ou pral mande l 10 000 goud. Kounye an ou voye on bagay ba on timoun, fòk li bay 10 000 goud. Kote l pral al 10 000 goud sa a? Nou pa ba l, nou san vègòy. Nou rete nan leta a, n ap souse, n ap souse, nou pa bay moun yo posiblite pou fè kòb epi n ap chaje yo kòb. Si nou te entèlijan, nou t ap kreye anplwa epi pou n al chache kòb nan men moun yo. Bon, nou pa kreye anplwa bay moun yo e nou k pou ba yo. Epi n ap mande yo kòb. Kote yo pral jwenn kòb sa a pou yo ba nou? Kote entèlijans nou ye la a? Fon jan kreye peyi an, mete peyi an kanpe. Tout moun chita tou, leta pa ede, leta pa ede. Ede tèt nou, leve kanpe fas a leta. O o. Mwen m fatige lè m wè bagay lan peyi an konsa, peyi an vire tèt anba, fatra, senatè pa wè fatra, Prezidan pa wè fatra, on prezidan son ilegal li ye, on prezidan gen pwoblèm, on prezidan son enkilpe li ye, on prezidan ap nan blanchiman kòb, on prezidan ap blanchi kòb, on prezidan ap leve maten midi swa ap vole nan elikoptè, andirè rèv misye depi l te piti, li te di li menm li gen pou l vole nan elikoptè kounye an li prezidan l ap reyalize rèv li monte desann nan elikoptè. Epi kounye an la a, ou nan elikoptè, w ap fè yon bidjè, si bidjè an koute 50 milya, jis sekirite w koute 34 pousan nan sa w ap fè an, se yon dezòd, se yon dezòd li ye, epi pèp lan tèlman janti, rete tèt anba, y ap gade w anlè an, k ap, se yon dezòd monchè. Kounye a w ap takse 10 000 goud. Moun yo pa gen kote yo pral jwenn li pou yo ba w 10 000 goud lan la a. Ou rete avèk yon pakèt malfrendeng parèy ou, se pran n ap pran, pran n ap pran, pran n ap pran, nou pa bay. Se kòmsi w two dous la ou bezwen peyi an chofe lanmen w. Kounye a w anmède kò w. Mesye, se yon peyi yo ba nou jere. Si pèp ayisyen an konnen l pa ka fè fas avè nou. Nèg deyò ap òganize yo pou yo antre nan peyi an monchè. Ou pa gen dwa bat kò w konsa. O o. Nou pa ka gon peyi, maten midi swa e dezòd n ap fè, nèg k ap fè bank, yo chaje lwa, yo fè lwa yo vle nan bank yo. M gon kòb labank an Ayiti, andire kòb lan, m te bay bank lan kenbe l, se pou m te ka nouri bank lan. Lè w gade kanò a zewo, yo vòlè tout kòb ou gen nan bank lan. Pa gon lwa pou pwoteje w. Mwen m pa gen pwoblèm peye yon taks an Ayiti, m pa gen pwoblèm sa y ap mande a. Men jou m fin peye 10.000 goud sa a tou, m gon papye nan pòch mwen. Jou yon epeng pike m mwen menm, m pouswiv gouvèneman ayisyen an 10 milyon dola US, m ap wè kiyès ki pral vin di m ke e e e e e e. Paske m ap gen dwa pou m pouswiv yo. Epi jou m wè yon polis tou ap mache nan lari an sal, M ap mande gouvèneman an ki dwa polis sa a pou l sal tou. Pou polis la pa gen bèl machin, pou l gen òdinatè nan machin li paske yo touche taks pou sa. Bann malfrendeng. Nou bezwen fè peyi, nou bezwen ranmase kòb. Poukisa nou pa mete limit vitès nan lari an? On pakèt chofè tèt cho ap kouri maten midi swa. Mete limit vitès pou nèg k ap fè moto yo. Lè yo depase yon vitès, ba yo tikè, ba yo amann, tout sa yo se kòb w ap ranmase wi. San w pa anmède moun, san w pa nan monte gaz, w ap ka ranmase kòb sa yo wi. Gen limit vitès pou moun kouri yon machin. Se sèl Ayiti, vagabon an kouri machin san plak, li kouri l avèk limit vitès li vle, epi depi nèg lan di l se chèf, oubyen Jovenel Moïse se zanmi manman n, Jovenel Moïse konn vin wè manman n chak swa, epi li gen dwa kouri, li gen dwa gen zam, li gen dwa ap tire moun kareman, paske li byen a Jovenel Moïse. Epi e konsa wi Ayiti an ye. Fòk bagay sa yo sisprann, gad on rans. Si yon moun ap peye taks kounye an, depi yon moun yo blese yon moun, fòk gen pouswiv legal tou wi avèk leta a. Paske m pa wè.